Pou ka gen yon videyo tankou pa Wendy a, premye sa w ap bezwen fè se prepare malèt ou pou w al Dubai. Kòm Dubai se yon lòt peyi li ye, ou pa ka ale nan kamyonèt, sa vle di kanmenm fò w pran avyon. Nan ka pa Wendy a, si l ap sòti Pointe-à-Pitre, Gwadloup, pou l al Dubai nan Air France, vòl la ap koute l 2800 a 2000 dola ameriken. Sa k fè m mete se Gwadloup l ap sòti a, se paske m panse se la l ka plis baze l. Men pou yon atis k ap sòti USA, gen yon avyon ki popilè anpil ki rele Emirates ki gen plizyè plas ladan. W ap jwenn yon vòl kòmanse depi nan 800 dola a 32 000 dola ki se pri first class avyon sa. An nou di Wendy peye pa l la anviwon 2000 dola paske l ap sòti Gwadloup. Lè w bezwen fè videyo mizikal nan yon lòt peyi ou pa ka parèt a telefòn ou pou mande yon moun sèvis pou filme w. Sa vle di si w bezwen fè bagay yo pwofesyonèl w ap bezwen yon ekip pou al avè w. Mwen menm pèsonèlman m panse pou plis Wendy ap bezwen 2 moun ki pou al avè l, ki se moun k ap filme l la avè manadjè l. Chans pou li, moun ki te filme videyo a tou direktè e moun ki te an chaj foto a ki se yon patnè ki rele Jamal, misye tou ap viv Dubai. An nou di an total 3 vòl sa yo nan Air France y ap koute Wendy anviwon 6000 dola ale retou. Li ka plis, li ka mwens, sa depan de kote l te chita e nan epòk li te vwayaje a. Pa bliye 6000 dola sa otèl pa ladan. Se sa k fè lè nèg yo rive Dubai kanmenm fò yo dòmi yon bon kote, sa vle di fò yo tcheke yon otèl. Nòmalman yon otèl Dubai 4 etwal ka koute anviwon 150 dola pa nwit, manje tou enkli. An nou di si lòt 2 moun ki te dwe al avè l yo dòmi nan yon chanm, li menm li pran youn pou kont li, sa gentan ba w 300 dola pa nwit. E lè w al nan yon peyi konsa ou pa ale pou 3 jou, pou pi piti Wendy dwe fè yon semèn pou l ka regle tout sa l gen bezwen yo. Total otèl la vini anviwon 1800 dola pou 6 nwit, manje tou enkli. Pa bliye li ka plis tou, sa pral depan de otèl la, paske gen yon otèl 7 etwal ki Dubai ki rele Burj Al Arab, pri l kòmanse nan 1300 dola pa nwit nan sezon ki pa tèlman gen afè. Pwofesè a tounen, vini pou klas. Jou a rive pou filme videyo a, ide w gen nan tèt ou a se fè l yon bèl kote pou ka enpresyone fan ou yo. Men bèl kote a pa yon pwoblèm paske depi w Dubai, tout pati nan New Dubai la bèl. Si w vle ou ka filme l anlè nan otèl kote w ye a oubyen w al nan dezè a. Sa vle di ou pa gen pwoblèm lokal pou videyo sa. Men si w gen yon mizik konsa, nòmalman ou pa ka parèt nenpòt jan nan videyo a. Ou dwe mete plizyè bagay anon sou ou depi nan premye sèn lan pou moun yo di, Damn, gen lajan wi la. Nan ka pa Wendy a li menm, sa l fè depi nan premye sèn nan l deside mete yon chemiz Christian Dior sou li ki vo anviwon 2800 dola ameriken. E l mete yon tenis Gucci Rhyton GG nan pye l ki vo egzakteman 830 dola. Pou chemiz lan, nou p ap jwenn li sou paj Metro Outfits la, paske se edisyon limite, menm sou web Dior a li pa disponib, pri sa m ba nou an se pa rapò a sa k sanble avè l sou paj ofisyèl Dior a. Men n ap jwenn lòt ki sanble avè l avèk tenis Gucci a sou paj metrooutfits.com lan. Pa bliye itilize kòd WendyKing pou 30 pousan rabè. Si w ap filme yon videyo Dubai, kanmenm fò w ka pran yon sèn nan yacht yon fason pou tout bilding yo ka byen parèt dèyè w. Pou sèn sa nou ka wè Wendy mete yon tenis Moncler Montpellier nan pye l, pri tenis sa se 583 dola. Pou yacht la, spesyalman m te deside al pale avè youn nan 4 modèl ki parèt nan videyo yo sou Instagram, li banm non zòn sèn videyo sa filme a ki se Bulgari Yacht Club. Lè m tcheke enfòmasyon konbyen yo lwe yon yacht nan zòn sa, ou ka jwenn youn apati de 300 dirhams ki egal 81 dola a youn ki koute 999 dirhams ki egal 271 dola pa è. Men m wè youn tankou sa ki parèt nan videyo Wendy a ki koute 650 dirhams ki egal anviwon 176 dola pa è. Pou pri modèl yo, jan m di nou an m te pale avè youn ladan yo ki rele Kirson Julia. Jan nou konnen l, enfòmasyon sa yo konfidansyèl, li pa ban m yon pri egzat ke yo te peye yo. Kounye a, an nou pale de sèn ki fè plis pale a, kote machin yo parèt la. An total gen 4 machin diferan ki parèt nan videyo sa, men pa tèlman gen moun ki rann yo kont. 2 premye ki parèt yo se yon Lambo avèk yon McLaren. Sèn sa m plis panse Wendy pran l nan yon lòt videyo. Men 2 machin misye lwe a kòb pa l yo menm se 2 Ferrari 488 Spider, yon wouj, yon jòn. Nan peyi Dubai, daprè enfo m genyen pou lwe yon machin de liks, pa egzanp yon Ferrari tankou sa ki parèt nan videyo Wendy a, w ap peye pou pi piti 762 dola pa jou. Epi ou dwe bay yon garanti ki kòmanse nan 4000, li gen dwa 5000, 6000, 7000, sa depan de machin nan. Yo fè w bay garanti sa pou si machin lan ta gen yon ti pwoblèm nan men w, paske pou achte yon Ferrari 488 w ap bezwen pou pi piti 250 000 dola ameriken, sa depan de ane machin nan. Pou lwe a, jan m di nou an, ou dwe bay yon garanti, plis moun ki al lwe l la, si l se yon etranje, li dwe bay kenbe paspò l, paske gras a paspò sa, si machin lan gen yon ti pwoblèm, tout tan l pa ranje l, li p ap ka kite peyi a. Enfòmasyon sa m konnen yo, se paske gen yon youtoubè m swiv anpil, yo te fè l peye 20 000 dola paske l te graje yon Lambo. Pou rad Wendyy itilize nan sèn kote l parèt a machin yo, gen 2 bagay ki plis atire atansyon moun yo. Se djakèt la avè tenis lan. Mak djakèt sa se Versace, pri l se anviwon 1192 dola, e tenis lan mak li se Balmain, sa depan de size Wendyy li dwe peye l anviwon 1150 dola. Ou p ap jwenn koulè mawon sa sou Metro Outfits paske nèg retail yo gentan fin avè yo, men w ap jwenn lòt koulè ki pi rèd toujou. Mwen menm pèsonèlman, sèl sa m ka di de videyo Wendyy a, se yon bagay tèt chaje, se machandiz konsa nou bezwen nan endistri nou an pou lòt peyi gen je sou nou. Si n al gade dènye pòs Wendyy sou Instagram, n ap wè gen anpil gwo atis k ap felisite l. Sa vle di, si misye kontinye konsa, nan kèk mwa ankò, se atis entènasyonal l ap ye. Se sa k fè mwen menm, depi kounya m kòmanse mete je sou li, paske se vibe sa yo ki nan sans mwen. Pa bliye kòmante, banm opinyon pa nou, kisa nou panse de videyo Wendyy a.